Ensekirite, dosye kidnapin, 17 misyonè ameriken e kanadyen kidnape pa le groupe 400 Mawozo ki reklame 17 milyon dola ameriken pou lè liberasyon. Le FBI est sur place, les membres du Congrès américain s'inquiètent. À quoi peut-on s'attendre? Wè si gen, Rafi, m ap vin sou talè. Wè si gen yon baz la, moun gen zye sou li, se baz 400 Mawozo. Paske Lanmò 100 jou gon jan misye vann imaj li kòm chèf gang, epi l montre w li menm kòm nan di w li gon jan l fè bagay yo. Li gon jan l fè bagay yo. E Lanmò 100 jou, pami nèg k ap kidnape moun nan peyi a, w ap wè se tarif misye yo ki toujou pi chè. Ou pa wè sa, José? Wi. Misye moute pi wo e l pran tout moun li menm. Sa vle di ke misye pa pou kont li, e di misye montre w ke l konn lajan. E pami nèg k ap kidnape moun nan peyi a, misye kidnape plis etranje. Wi. Nou pa remake sa? Donk 400 mawozo montre w ke yo pa gen limit. Dayè, nan kidnapin pè yo, w ap wè, yo te voye yon mesaj klè bay Lafrans. E jodi a Lanmò 100 jou, 400 mawozo voye yon mesaj bay Lèzetazini Damerik. E se pa premye ameriken ke yo kidnape. Jodi a Lanmò 100 jou, misye gen nan men l 16 ameriken, yon kanadyen, epi misye mande 1 milyon dola ameriken pou chak tèt moun yo. Donk 17 misyonè a, misye mande 17 milyon dola ameriken. Gwo piti tout moun menm pri. A m kwè gon timoun 2 zan nan men l tou wi. Alò gon nèg ki di, men nèg ap travay, li pa kidnape ti malere, li pa kidnape ti malere, ti klas mwayèn, bon byen ke li fè ti mouvman sa yo tou. Petèt se lè bagay la pa bon. Donk FBI deja nan peyi a. Gen 2 senatè nan Kongrè ameriken ki mande pou Lapolis, alò gon depite ki mande. Administrasyon Joe Biden nan anvayi Ayiti. Gen lòt ki kwè ke fò lapolis fè travay li, paske kèlkeswa jan fòk gon negosyasyon k fèt avèk Lanmò 100 jou, paske ameriken sa yo fò yo jwenn yo sen e sof. Men peyi ap gade jodi a. Kisa Etazini pral fè la a? Madam, mesye, wè bagay 17 misyonè sa a? Li pran lemond antye wi, nan sou tout chèn nèt m ap gade. Lemond antye, zanmi. Al Jazeera, CNN, France 24, lemond antye. TV5 Monde, tout, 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 tout. Epi ou sa pase? Lè yo pale, yo pale de, yo pale the gang of 400 Mawozo. 400 Mawozo. Ok, the gang of 400 Mawozo. Oh, Lanmò 100 jou, papa, fè nèg yo pale de ou vre. Se. Donk tout moun ap gade la, sa k pase la. Kòman? Lanmò 100 jou. Yo di, se dead without day. Without day. The death without day. Death without day. Lanmò 100 jou. The death without day. Wi, the death without day. Ok. Ou wè ki jan m ta fè pale de li sou plan entènasyonal. Donk se lemonn antye k ap gade sa k pral pase la nan peyi a, madanm, mesye. Kiyès ki te ka imajine Ayiti t ap tonbe nan sa l ye la? Ayiti mele nan men w la mentnan. Kòman n ka sòti nan sa n pa konnen? Sa k pral pase nan peyi a n pa konnen. Antouka, se yon dosye n ap swiv isi a, donk nan emisyon Maten Deba. E ameriken yo mande pou yon grenn cheve pa sòti nan tèt moun ke yo kidnape yo. E Lanmò 100 jou di li menm, li pa gen pwoblèm menm, ba l kòb li kach. E li menm, ou ka 17 milyon dola pou 17 moun. E sa kraz nan, bon, mwen menm konnen, yo konn, tout moun konnen ameriken pou sa, slogan sa. Yo pa negosye ak teworis. Non, men vwala. Yo pa negosye. Yo pa negosye ak teworis yo. Mentnan, ann gade pou nou sa k pa pase nan peyi a, madanm, mesye. Alò, sa pou nou konprann, se ke wè sitiyasyon, ameriken gentan la, FBI gentan la, paske se ameriken. Men tout moun ki kidnape nan peyi a, madanm, mesye, se la wi, anba zye anbasad amerikèn. Non, li p ap fè anyen pou ou, Louko. E tout lòt sitwayen ayisyen yo kidnape yo, madanm, mesye, se la anbasad amerikèn yo ye. Enben, ou gon peyi, ou di tèt ou se peyi, ou gen gouvènman. Se ou k pou jere sa yo pou kont ou, yo p ap janm fè anyen pou ou. Ou pa wè kou enterè yo, Enben, se moun pa yo, se sitwayen yo, se san yo. Men yo atè a kounye a. Antouka, the gang of 400 Mawozo. The death without death. Without death. Ok. M pral gade sa Al Jazeera pral di de nou. Ann ale. Nouvelle proposition sur la table, senatè Jacques Sauveur Jean, kòman nou ye? Bonswa, bonswa Louko, bonswa a tout lekip, e a loditwa e a fanatik Jacques Sauveur Jean yo ke m toujou mete an premye nan vi m. Se yon gran opòtinite ke m ap sezi jodi a pou salye yo e fè yo mete yo okouran, mete yo o parfum de ce qui se passe. Trè byen. Avan nou antre nan kesyon pap, pati atis e peyizan, Jodi a, ou ben wi, pap. Kisa w di la a? Le nouveau parti du sénateur Jacques Sauveur Jean. E pap, pati atis ak peyizan, nou pral gade sa toutalè rapidman avèk senatè Jacques Sauveur Jean. Jodi a, Jakito, e avèk ki santiman w ap gade eta peyi Dayiti jodi a?